Yo, sa k fèt la, Pastè? Sa fè lontan n pa wè wi, papa. M panse w pa isit wi, menn. M la wi, frè m. M poze m ti rete wi, menn. W ap fè gwo nèg, menn. Non, sa move lavi wi, frè m. Sa k genyen menm? M poze m bò lari a la, m ap swiv, menn. Yo, m gon grangou la, menn. Èske w pa gen 50 dola ban mwen? Mwen menm bò lari a la, e chèche m ap chèche. Nan 50 dola sa yo, montrè si w gen menm 10 dola ladan l pito ban m wi, bro. Sa w di la? Ou wè lè yon moun nan yon pwoblèm menm, tout moun tcheke menm. Se pwoblèm. A mwen m vini la, m panse m ap jwenn yon bagay nan men w. La menm nèg. Si m te gen lakay mwen, m t ap chita lè wikenn sa m pran plezi monchè. Bagay la raz nan menm la. M gon grangou la menm. Yo, sa w konnen k pase papa? M gon grangou la frè m sot lakay 26 a. 26 ap fè manje menm. Manje a santi bon menm. Se pa mwen ki manje a non. Li di m se pou kochon l ap fè manje a. E m gon grangou menm. Sa w di m la menm? Manje sa tèlman santi bon menm. Bon, menm lè nou nan kèk jou nou pa wè, menm konn miche e baz nou monchè, pou di w grangou, ou rive lakay misye, l ap fè manje, ou mande l epi l pa pran menm. Misye pa ban m nan manje a non, li di m se pou kochon l ap fè manje a non. E m pa konnen 26 gen kochon lakay li, m pa wè pak lakay li, li di m se pou kochon. Yo, bagay se pwoblèm wi menn, tout nèg vin chanje wi papa. E mwen m la depi maten m poko goute anyen frè. Èske se sèl misye k lakay li a menm? Monchè, sèl misye k la menn. Misye gon chodyè manje l ap fè papa. Anpil manje, li pa ban m nan manje a, bon m reziye m menn. Monchè, mwen tou m p ap rete non papa, fò m rive kote misye a. M poko pran anyen, misye p ap bon sou mwen non papa. M pa panse wè w, m pa panse misye ap ban m nan manje a non papa. Monchè, ban m lage tande anvan misye fin manje manje a non frè. Men degaje w, pran chans ou. Kontinye mache menn, paske mwen m pa gen anyen la papa, m te ka jwe wi, m pa gen anyen. Mwen lakay mwen menm se yon dlo frèt m ap bwè monchè. Men pa gen cho non menn. Men m pa kwè w ap bon sou misye non. M ap bon monchè. Kòm ou di w ap bon, lage. Ye, amitye trayi vre wi mesye. Pou yon nèg zanmi w, fè street avè w, e menm sonje Topi an te bay misye yon fanm. Konsa pou nèg la rive lakay ou ap fè manje, nèg lan di w li grangou, olye pou l fè nèg la rete pou ba l nan manje an, ou fè konnen pou kochon ap fè manje an. Bon mwen nenpòt jan sa ye m bezwen wè mwen si m pap manje nan manje an. M bezwen wè si m pap manje. Donk m pral lakay misye la nenpòt jan sa ye, fò met mammi mwen deyò pou m manje. Se kiyès? Prince. Ou ka antre zanmi. Si, m panse sa kòk fanm ou ye anndan la, pou dat m ap frape la menm. Ah, poze pou kont mwen, frè. Yo, kòman w ap fè la weekend nan la menm? Ah, tout bagay blanch, tèt frèt wi frè, tèt frèt, pa gen mouvman non, papa. Yo, vin tcheko la menm, pa konn bagay yo menm. Yo, depi maten m poko goute anyen, papa. Dlo pat sèlman k nan bouch mwen menm. Li gen 2 lè m tcheke la menm deja menm, e m gon kòb y ap voye pou mwen nan semèn nan la. Malgre m di nèg yo prete m 50 dola pou m ba yo 70, chè nèg yo di m yo pa kapab. Gon youn m jwenn, m wè kòb la nan men l, li di m s on kòb sòl li pral pote ale menm. Donk, m konnen w se zanmi m ou ale, m w ap fè m sekrè menm, ou p ap sere m anyen. Donk, ou pase la menm, s on 10 dola oubyen si w gen kèk bagay menm, pa pase nan pran bouch mwen menm. Monchè, pa gen anyen patnè, mwen wè nou nan menm bato la frè. Mwen pou m poze lakay mwen, pou kont mwen m poze m lakay la. Tèlman pa gen mouvman menm. Menm lari m pa pran. M pa konn kòman bagay pou m vini la menm nèg bouke nan wout la wi papa. E ou konn grangou pa dous menm. Ah, bon sa menm, m pa gen anyen la frè m, m pa gen anyen, m pa ka fè anyen pou ou la baz. Chè menm, kòm m poko ap ale pase m fatige menm, ti tèt mwen ap vire epitou m pran ti chaj wi menm. Men degaje w m ka wè ti chaj la. Oh! Sa w gen? Bon, bon manje la menm, malgre m di w m grangou di ou pa gen manje la menm. Monchè, manje sa w wè la menm, pou yon chat m kite manje a la menm. Pou chat menm? Ya, pou yon chat m kite l menm. Bon, mwen m pa bon, m te ka manje li, wè, e pou chat la m kite l menm. On peyi menn moun grangou menn epi manje chat ap konsève menn. Yo konn se konsa li ye. Bèt la se ou k pou ba li menn, bèt la pa gen fanmi, se nou menm, se ou menm lòm nan k pou ba li menn, sa pou fè menm. Si. Men chat isi eklere tou menn, nan sèt konsa nan manje pou chat menn. Ya, konsa wi, chat manje isi. Monchè ou konnen menm sot fè wout lan la, m pa konnen si w gen la menn, ta fè m kado ti dlo menn. Ah, li se pou dlo a, gen dlo an kantite menn. Ti dlo byen glase. Pa gen pwoblèm non. Moun lakay nèg la, nèg la zanmi menn. E tan misye ap fè a, genlè kòmanse te sere manje a wi menn. Yo byen, te gentan pale m frè, lè se pa manje kochon. E manje chat. Nèg yo mechan wi papa. Men manje a la misye ap di yo pou chat, pou chat. E genlè e manje sa topi an te vin jwenn. Te vin jwenn la wi papa antouka. Gad istwa misye mesye, m pa konprann ou menn. On manje m kite la pou chat la menn, misye pran manje a l ap manje li, m pa konprann ou menn. Kòman manje w mete la pou chat la menn? Manje a la l pa si, li pa gran, e menn m wè l la menn m grangou, m ap manje menn. Chè, on manje m kite pou chat la la menn, ou voye m al pran dlo pou ou, menn m al pran dlo a pou ou, tounen m tounen m wè se manje w ap manje menn, pa fè m bagay konsa monchè. Ebyen menn pa gen diferans, ou te di e pou chat la frè antouka, si w gon chat lakay ou depi jodi a papa, ou tou gen 2 miaaww.